A inifòm ti vòlè ti bwa yo. Men yo. Nèg sa yo, abiye an polis, moute anndan cha blende. Wi, moute anndan cha blende. Yo melanje a polis. M pa konn ki polis sa yo, m pa konn kiyès. Men m ap, m fò m pale pou yo. M pa konn kiyès nan gouvènman, m pa konn kiyès ki bay nèg sa yo sa. Paske m pa kwè tout leta ayisyen an te ka kòmsi lon eta konsa. Bay bandi inifòm sa e sa m jwenn nan kwen kay Ti Jid la. Wè. A e sa m jwenn. Bon, m gon lòt, m gon pakèt lòt inifòm wi. Nèg yo pa vin avè yo. M gon videyo m ap fè ankè pou m moutre nou. A m gen nenpòt 15 inifòm polis m jwenn. Nou jwenn yon lapopo, nou jwenn yon zam polis lakay yo a tou. A e klèb Kris la. Ti kontwòl Ti Jid. Ti Jid. Wè, a inifòm lapolis. Gon pakèt inifòm lapolis. Nèg yo gentan al avè yo, m pa gentan ba yo. Lè m rive lakay mwen, pil gaz, m ap bagay. Eni. Moun yo te konn vann pwason la. Wè, moun yo te konn vann pwason. Misye met moun yo deyò. Kris la fè Ti Jid met moun yo deyò, yo sezi bagay la nan men moun yo. Men mare w la wi Kris. Men mare w la wi. Wè, men ni. E sa yo fè. Yo pran l, moun yo te konn vann pwason wi. Yo pran l, yo fè klèb yo ladan, fè cho. Gen, oh, gen otèl ladan kote fanm ap koupe. Wi. Pandan yon zòn plen timoun, yon zòn kòm 4 la plen moun wi. Ou fè makrèl ladan. Kote bouzen ap koupe pou kòb. Wè. Men chanm yo, men ti matla yo. M ap avili w nèt. Paske pèp la, e po moun ou gen, ou pa moun, ou twò trèt. E po moun ou gen. E po moun ou gen, ou pa moun. Wè. E po moun ou gen, ou pa moun. Nan emisyon sa a n ap vini premyèman ak yon voice yon polisye ki li menm viv menm si se a distans sa k ap pase antre Tibwa ak Gran Ravin k al jwe nan Matisan, Fontamara sou wout sa. Epi yon lòt ki se yon videyo, videyo kote ke an 2020 y a un policier ki li menm te anrejistre yon videyo de 12 minit. M ta kapab di polisye sa se kòmsi se te yon pwofèt ki t ap pale. Li di wè sa k ap pase la an 2020 an, sa k te pase 2004 la, ebyen bagay k ap vini an 2021 an, se fyèl pete. Bon finalman m ta kapab di nèg sa se yon pwofèt de malè. Men dabò n ap vini avèk voice polisye a. Polisye sa li menm ki nan zòn Marine Haïtienne, li di tou sa li wè k ap pase devan je l. Li wè tout gwoup ki mete pye yo atè a ap goumen. Se yon voice ki dire 3 minit 23 segond. Li denonse nan voice sa ce qu'on appelle une politique de protection des bandits. Se sa k fè nou rive la a. Men ekoute, m ta kapab di tou anpil nan kòlèg li yo gen lapèrèz paske genyen enfòmasyon daprè li k ap sikile kòmkwa yo ta gen entansyon atake nèg Marin yo. Li menm li di, kèlkeswa sa l fè l fè, ebyen li pare, l ap tann atak sila yo. Men parapò ak sa l wè k ap pase devan je l nan lari an, li wè moun avèg, li wè ti bebe, li wè fanm ki sot fè sezaryèn k ap mache nan lari an, anba bal bandi. Ebyen, daprè sa l di se pou la premyè fwa ke li menm li wè peyi a rive nan eta sa a. Ebyen fò n di ke atravè voice sa a, li di tou ke zòn Kafou a bloke nèt paske tout machin ki t ap soti nan lòt depatman yo pou antre nan depatman Lwès la, tout bloke nan Kafou. Donk jounen jodi a la a, li poko konprann kisa k otorite nan peyi a. Peyi a fini, pa gen peyi ankò. Ebyen n ap fè w tande voice sa a, kote polisye sa a li menm tou li wè sitiyasyon an fas e li fini pa konprann ke se yon peyi de jou an jou ki ap plonje dan lanfè. Temwanyaj trè glasan de la par de se polisye. Bon mezanmi bonsoir m te fon bèl silans m pat pale m tap obsève Bibi e o gran mo o gran remèd chemen bouton se chemen maleng se sak ta pou rive donk mesye yo pat prevwa e mwen menm gen de bagay mwen fè rezèv sou yo mwen m viv yo depi lè depi lè sitwayen an te nan vilaj lap frape te gen posiblite pou n te kwense l. Men mwen menm nan inite m ye a, m ap gade nèg yo n te ka kwense yo bò dlo, bò lanmè a. Men, yo te di se yon inite fò n jwenn lòd. Lè n rele baz nou, baz nou di fò n rele DCPA, DCPA jiskaske n li fè n rantre nan baz, li pa janm bay lòd pou n frape. Donk, nou ka konprann sètèn choz. An efè, sa m ap viv devan lamarin nan la a, se yon bagay depi m fèt mesye, e premye fwa m wè sa. Tankou Kareka di la, moun ap kouri nan direksyon l pa bezwen. Baz krache dife k soti Gran Ri, rejwenn avèk Babekyou avèk Vilaj, y al ranfòse Gran Ravin. Babekyou avèk kèk nèg li yo al ranfòse Krisla. Monchè anpil nèg mouri nan baz Krisla. Nèg yo fann Krisla. Mesye nèg yo fè 4 jou depi le premye ap tire. Moun ap kouri nan tout direksyon pa konn kisa pou fè. E sa k pi rèd la majorite moun ki kouri kite kay yo, nèg Gran Ri fouye kay yo, kase kay, pran tout sa yo gen bezwen, bagay. Kounya la, lè w ap pase, se 2 men anlè pou pase Matisan, y ap fouye w, y ap pran kòb, telefòn, epi pase. Kounya moun vin pè pase, bon, enfòmasyon ta di, m mete l o kondisyonèl ta di, bandi yo di se lamarin ki konplis nan fè moun pase sou lanmè kòmsi mouvman pa ka pran, mete, yo di lamarin ranje kò y ap vin atake yo. Men vye manman pare pou zepina, zepina pare pou vye manman. Ou konprann? Kòm se yo k ap vin atake nou, malè a ka fèt nenpòt kè lè, men nou pare tann yo tou. Ou konprann? Paske baz nou an se yon baz estratejik, yo pa konn kote nan, nou pa, yo pa konn kote n ap tann yo. Antoulèka, sa se yon lòt istwa. Mwen menm, sa k plis epate m, ki fè dlo sot nan zye m talè a, se yon seri de moun k avèg, timoun bebe k fèk fèt, gon madanm ki fèk fè sezaryèn ki pa ka mache. Bandi yo rive jis nan pwason an, ap tire, nèg Gran Ravin ap tire jis nan pwason. Konprann? Jis nan pwason an la, moun ki te sou plas Fontamara, moun ki te nan legliz la, moun ki te nan bay pwason an ki te rete anlè a k poko fèt, ki t al abrite yo la, tout ap kouri vin la. Moun ki la wè foul la ap vini, yo kouri. M di w moun ki fè sezaryèn ap kouri, ti bebe, moun, ah, machin ap frape machin, moto. Mezanmi, si se prezidan k responsab, prezidan, m ta di l di yon mo. Men sa k ap fèt la, polisye ayisyen pa ka rezoud li, se rele pou rele yon lòt fòs vin frape la, gwo frap, kraze lòt bò a epi bay la rezoud. Paske polisye ayisyen pa ka fè anyen. Paske lari blanch, bal ap pete. Chak kay gon nèg a galil ladann. Èske ou ka, polisye a ka mache nan chak kay, e polisye a nan blende l rete, kòmsi lave men si atè. Mezanmi, m p ap di sa pou m fè nou pè, men m jis pataje yon ti enfòmasyon avè nou. Depi se machin k ap sot nan gran sid, tout bloke la, kafou plen. Kafou plen. Ou konn sa rele kafou plen? Se ke kafou pa gen kote, paske machin yo vini, yo pa ka sòti. E vin jwenn moun ap fè dezòd, yo pa ka vire. Mezanmi, se sitiyasyon pou nou ta wè jan m ap di nou la. An efè, m ba nou ti sitiyasyon sa, e pa pou m fè nou pè, men m ap jis di lòt moun ki nan area a fè pridans. Donk mwen menm kote m ye la, m pa di m pa ka gen anyen, men risk yo minim. Risk yo minim. Ok. E kounya se le moman pou n kapab fè w wè videyo polisye sa a, yon videyo ki te anrejistre m ta kapab di an 2020, kote ke l t ap denonse sa k ap pase nan peyi a. Lajistis pa bon nan egzekitif lan. Donk nou wè se yon polisye k ap pale wi pou nou pa di se mwen k ap pale. Dèfwa lè w arete yon nèg, zam ou arete l la gentan nan lari a ankò ap fè dega. Epi gen yon ministè ki rele w ki mande w pou lage l. Misye di nan palè nasyonal pour ne pas citer le nom d'un président. Se la tout lòbèy yo fèt. Misye denonse anpil bagay. Ti gason, ou ka mouri wi si w nan peyi a. Paske m santi ke misye se yon prophète de malheur. E misye ap di ke wè tou sa k ap rive la yo, sa k te rive an 2004, sa k rive an 2020, ebyen 2021 an ap pi tris toujou. Anpil moun felisite misye sou Facebook paske la vidéo est postée également sur Facebook pour dire à cet homme, monchè, ou gen rezon paske peyi a li fini. Ann gade. Bon, videyo sa m chwazi fè l. Kòm se yon peyi tou ou tan m ap bay vag, paske madanm mwen ansent li gen 2 mwa. Jodi a konbyen? Jodi a 6, 6 septanm. Jodi a 6 septanm, se yon peyi lojikman an 2021 pa ta sipoze pran m ladan l. Si yo pa touye m, ay m p ap kite yo touye m tou. Imajine w yon peyi dosye antre dosye. Ou gen dwa fin mawon nèg la, pandan nèg la penitansye, zam ou pran nan men nèg la gentan nan lari. Jistis peyi an pa fyab. Imajine w gen kote yo rele pakè a, avan menm nèg la rive pakè, zam ou te gen nan men l nan gentan nan men yon lòt delenkan nan lari ap fonksyone. Ou pa konn kòman l fè rive. Gen sa yo rele ministè enteryè a. Tout moun gen badj ministè MI kisa sa. E youn nan ministè fè plis dezòd nan peyi a. Kòman ou konprann ou annik arete yon nèg e rete ou rete ou resevwa yon apèl ki soti depi nan liy laprezidans, m pa byen di kiyès non. Yo di w lage l. E ou jwenn nèg la nenpòt 7 zam nan machin li. Tout moun konn sa k te pase. Bò tou 2004 la, bagay sa te rive. Pou sa mwen pral rive nan peyi sa yon bagay jwèt. E pap fasil menn. 2021 k ap vin la pap dous. Li pap dous. Li pap dous menm. Paske nou wè, dosye Mèt Dorval la l antre dosye Sisi a Sebastien. Dosye Sisi Sebastien antre dosye Petro Caribe. Ou wè dosye Mèt Dorval la, on nèg e veye bouda w pou e pa on lòt pou e pa ou ki al antre dosye sa. Imajine w leta kontribye tout sans. Ou wè dosye kidnapin nan, se on dosye ki pral monte pi wo. E lè sa tout sektè ap viktim ladan l. Paske dènyèman la m wè, mwen aprann yo sezi plizyè bwat inifòm lapolis nan èpòt la, pa gen moun ki janm jwenn mèt yo. E se pa lapolis ki fè kòmand lan. Sa vle di to ou ta ou pral tande yo akize lapolis nan kidnapin ki pa menm vrè polisye vre. E wo kòmandman pa janm sòti yon nòt pou l chache konn kiyès ki. Bon nèg sa yo ekip vòlè yo menm. Nan wo kòmandman lapolis, yon ekip vòlè. Menm si m konnen pral dèyè koupe bouda m wi aprè video sa. Men se yon ekip vòlè ki nan wo kòmandman. Pi fò gang, pi fò nan vòlè. Yo pa menm chache konn mèt inifòm sa yo ou kote yo jwenn yo. Sa di se yon seri de inifòm to ou ta ou pral tande yo pral akize yo pral di lapolis nan kidnapin. Pandansetan e pa vre. Menm lè se nou gen kèk nan nou ki pa bon vre, eseye chanje sistèm yo. M konnen yo pa peye nou vre, men pa al fè sa k pa bon. Depi n te chwazi fè djòb sa, nou konnen se yon djòb e kouwè lakwa wouj li ye, yo pa peye. Kontante nou a sa n genyen. Tankou w wè bagay G9 sa yo fòme a, sa lè m ap byen gade se yon lapè pèpè. Leta, leta yon vye leta nou gen. Bon kòm etan done nèg sa yo leta fè yo mal tou ke bandi sa yo. Ay nèg sa son ekip viktim de leta yo ye tou. Paske imajine w leta pa menm mete yon mikwo kredi. Paske pi fò nèg kap fè bandi nan kapital la la. Pi fò son seri de nèg ki soti jeremi. Se nèg sa yo leta te ba yo yon mikwo kredi. Nèg sa ta prete yo plante yo fon ekip bagay papa a ti kredi sa yo ba yo a leta pa itil moun anyen leta malpwòpte. Men wout matisan ki nan antre 2 a la kraze e se la nèg yo te konn ap pede kidnape moun MTBT se pa yon mal ranje l. E pou yo kidnape moun nan fò machin nan ralanti e machin nan pa ka sote chòk sa. A di leta pa ka ranje wout sa. Nèg yo fè sa yo vle. Imajine w, pou sa mwen k pral rive la e rèl. Ou wè pil gwo zam nèg yo genyen yo, tout moun konn kiyès k ap founi yo. Se yon seri de dwàn k ap founi yo. E wo kòmandman lapolis lan tou peche nan zam ou wè pifò bandi genyen yo. Yo pa janm fè demand yon bon bato pou gad kot. Paske pifò zam sa yo, Ou wè nèg yo genyen yo e pa lanmè a yo pase. E sou lanmè a yo genyen yo. Sèl sa m konnen nan jou yo la bagay yo pral pi mal. Menm la Sendomeng moun pap ka travèse. Paske to ou ta, mwen m ta prezidan dominiken an, m tap moute mi, m tap moute fwontyè m pou nou pa travèse. Kòm m ap fè plan m pou m ale mwen menm. M pap rete. Kòm videyo sa, gon lòt videyo m fè m gen pou m pibliye tou 2. Si nèg yo touye m mwen m ap kite l nan men big patnè m pou pibliye l nan do m. De tout manyè mesye m pap ba nou manti, nou mechan anpil, nou fè pèp la anpil mal. Sitou pou nan enstitisyon m ye a. Nèg sa yo, nan wo kòmandman lapolis la, nèg sa yo gon 5 milyon goud yo manje chak ane pou sèvis de ransèyman. Yo manje l avèk nèg nan leta yo. Wo kòmandman lapolis la. Pi fò gen ti gwoup gang yo anlè a nan lapolis la. E pa gen di m nèg sa pa fè m eskòte gang deja. A yo gen dwa ap travay la, nèg la rele w li di w o wi al pran machin sa tèl kote, al pran l nan pino, al lage l tèl kote. Ou pa konn sa k anndan machin nan. Ou pa konn si e pa zam ilegal l ap fè w transpòte, ou pa konn sa l ap fè w pòte. Antouka, on polisye, se sa m ka di nou mesye, anpil pridans. Paske, e pral tonbe, wè nan bagay Fantom 509 sa, nou ka remake sa k ap rive la. Wè to ou ta la, yo pral fout nou dosye nou pa merite. Paske yo wè mouvman Fantom 509 la se yon bon mouvman li ye, yo wè l ap bon pou nou tout. Yo pral fout nou dosye nou pa merite. Yo pral trete nou de moun nou pa ye. Hum. Mwen m pap ba nou manti, ti mesye k ka fè mouvman Fantom 509 yo, anpil pridans nan lari a. E pa rejwenn pa ta rejwenn nou non. Men m pap ka antre nan mouvman an mesye, paske pral ba nou gwo zak kote. Mwen menm sèl sa m ka di, 2021 k ap vin la, on nèg pi pridans. Paske kidnapin nan pral plis. Tout sektè ap frape. Legliz pa janm di anyen, legliz pral frape. Tout sektè pral frape. Paske pou sa m wè mwen menm, pou sa m ap gade nan peyi a, tout moun ap viktim. Bandi pral gen plis zam, yo pral gen plis kòb, yo pral goumen plis. Gen Matisan sa, gen 400 mawozo sa. Espesyalman Matisan sa. Humm. Pou sa mwen k ap vin la e rèl. Sa k ka konprann ya konprann. Donk jounen jodi a la a, tout moun ki t ap pale dan le pase yo gen rezon. M pa vle ankenn nèg vin ap defann gouvènman. E m pa vle ankenn nèg vin ap defann opozisyon. Nou tout koupab. Si n pa dakò nou tout koupab pou n met tèt nou ansanm pou n leve peyi sa ajenou, ebyen l ap tounen sann, p ap genyen moun ki rete nan peyi sa ankò paske Ayiti se deja poudriye a e dife a gentan pase. Dife a ap fè ravaj. Tande byen, yon sèl moun ki kab kanpe ravaj sila, se yon antant nasyonal. Se sèl moun sa k ka sove nou. Paske se politik ki mennen n kote nou ye la jounen jodi a. Merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail epi aprè qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!